Bonjou, kòman nou ye? Se yon fwa, yon lòt fwa ankò, Ban Mwen rive lakay ou la pou nou prezante nou yon show, yon pakou nan yon nouvo zòn nan Meksik. Kounye a la, nou retwouve nou nan Mercado San Juan, kote gen yon pakèt pwodui egzotik isi an, e nou pral dekouvri avèk nou sa ki gen andedan l. Kisa w ap di moun yo jodi a? Byen, alò, jis avan tou, fòk nou bay faktè sipriz la. Jodi a, nou gen yon envite vrèman espesyal avèk nou. E yon kolaboratè, yon moun ke nou te anvi kolabore avè l, men jodi a la, ke sa rive fèt. Nou twouve nou nan mache San Juan. Mache San Juan, se yon mache kote yo vann bagay egzotik, plizoumwen vyann egzotik. Lè nou pale de vyann egzotik, kisa nou pale de li? Nou pale de vyann kwokodil, vyann javali, vyann venado. Bon, tout mo sa yo. Se moun ap konprann sa sa yo ye. Fò moun yo ta wè pou yo wè sa yo ye. Se wè pou yo wè. Se wè nou pral wè, nou pral wè ansanm. Nou pral wè kisa ki gen anndan. Menm vyann lyon tou m kwè yo vann anndan. Anpil vyann. Sa vle di, nou pral gade kisa li ye. Epi, bon, nou toujou nan Meksik la tou, fòk nou di nou nan zòn Alcaldía Cuauhtémoc, nou tou pre sant lan, kèlke mèt de sant lan. E nou pral gade ansanm kisa ki gen jodi a nan. Ou konnen sa ankò ki atrape m atansyon anpil isi an, se ke lè m vin isi an, m wè yon pakèt etranje, chinwa, ameriken, fransè, alman. M di kèt, poukisa yon mache rale tout etranje sa yo? Fò m konnen pou ki rezon. Men, rezon an, ann rete la pou n kapab dekouvri pou ki rezon. Alò, jodi a nou gen potorik gason sa avèk nou, e nou gen Léonard Show avèk nou. Kòman nou ye? Kòman w santi w jodi a w nan Ban Moray? Volcy, frè m, Tony, bonjou. E bonjou, bonswa a tout piblik Ban Moray la. Jodi a se yon plezi pou Léonard Show kapab kolabore avèk Ban Moray nan yon bèl tounaj videyo ke n ap genyen sou platfòm Ban Moray la e osi sou platfòm Léonard Show a. Se yon plezi m la ansanm avèk nou. Se yon plezi, se yon plezi. Mwen menm nou oblije kite mande nou ray la mesye, paske m ap swiv videyo, m di hey, men sa enteresan. Avan menm nèg yo selèb nan tout peyi a, nan tout mond lan, m di non fò m jwenn ray pa m nan. E m pa vle sèlman yon sèl ray non. Fò nou ban m plizyè ray. Plizyè ray. Alò, Léonard, jiskavan nou antre, nou fè entwodiksyon kote nou prale. Donk, kòman w santi w jodi a ou pral nan yon mache ki vann vyann lyon, ki vann vyann tig, ki vann vyann kwokodil? Ou konprann? Èske sa te nan lide w? Èske w te panse w ap jwenn sa Meksik? Monchè, kòm mwen fè anpil rechèch sou Meksik, mwen gade anpil youtubè e kreyatè de kontni meksiken, wi m te gentan gen ide men m pa t konnen ki kote. Se Ban Moray ki mennen m, m kwè sa se youn ladan yo, se pa inik non, se youn ladan yo, e m pa t imajine si l te nan zòn nan la. Alò non, m pa t imajine sa, m pa t panse yo te manje lyon, tout bagay sa yo, alò m panse se yon plezi, nou pral wè. E m ta renmen ti goute tou. M ap goute, nou pa gen pwoblèm ak goute. Ti wè ki nou pral wè la. Sitou mesye yo di m konsa, gen menm gen vyann lyon, e kwokodil, e plizyè bèt ke nou menm nan peyi nou, nou pa abitye manje. E la, depi w vini la tou gen engredyan la, e pwodui tankou gonbo. Nou konnen gonbo nan nò, e m kwè moun nan lès, lwès ki toujou di kalalou, men nou menm, nou konnen gonbo nan nò pa nou. Alò nou la, nou pral gade egzakteman kisa ke n ap jwenn la nan mache sa la. Trè enteresan. E yonn nan bagay ke m gentan wè nan mache sa ke m renmen se ke mache a vrèman pwòp. Con permiso. Mache a pwòp. E Bon, depi kòmanse la nou kòmanse wè de choz ke nou pa abitye wè nan mache. Pa egzanp, sa yo se wonm ke yo ye oubyen tekila si m pa twonpe. Epi sa gen yon skòpyon anndan l la. Sa gen yon skòpyon, sa se yon po koulèv. Sa m pa konnen kisa k anndan l, men gon ensèk ki anndan l la menm wi. Vwala. Nan peyi nou, moun yo panse konn di ravèt non, men li pa. Sa pa ravèt, sa pa ravèt. M pa konn sa l ye men l pa ravèt. Sa son zaryen krab, e konsa nou rele yo nan bon lang kreyòl nou an. Eskòpyon. Nan nò. Ti eskòpyon. Men èske sa yo, jan yo mete yo la, se pou moun ka goute, manje oubyen se jis ekspozisyon? M panse se jis ekspozisyon. 250. O tengo bolsitas así como esas en 50 pesos. Bon, la egzakteman, e nou nan yon espas kote ki gen plizyè ensèk. Perdón, 50? Yo di pou nou fè foto ak videyo la, fò nou ta konsome. Fò nou goute youn ladan. E wi, nou pral achte, nou pral goute. Men, plizoumwen, ban m fè ti montre nou kisa n ap jwenn la egzakteman. Araignée, scorpion. Tout tip de ensèk ke nou konnen yo, n ap jwenn yo la. ¿Cuál sería como el menos? Ok, gade byen, mezanmi. Ay, no sé. ¿Cuál compra más la gente? La, gen koulè. A mí me gustan mucho, las atrapaba de niña. No me las comía. Gen zarenye krab. Wè, se bwason alkolize yo ye. Alkolize. Nou rive nan, nou toujou nan espas la, Mercado San Juan. Nou rive nan yon pòs kote machann nan vann plizyè bagay, ok? Gen bagay a manje, gen bwason, ensèk, ensèk egzotik. Egzakteman. Donk, nan kèk ensèk ki genyen yo, gen eskòpyon, gen, sa se mil pat. Mini pye, nou rele yo mini pye. Mini pye oubyen mil pat. Sa se, sa son vè. Dinamik lan se ke machann nan mande pou nou fè foto, videyo, fòk nou chak la goute yon, omwen yon bagay. Ya, fò nou goute yon bagay. Mwen menm, m chwazi yon foumi, ok? Mwen m chwazi yon vè e m ap goute yon krikèt tou. W ap goute yon krikèt. Ya, Kesnel Dorlean te goute krikèt, mwen nou goute krikèt deja. Nou goute krikèt la deja, li bon. E mwen vle yon krikèt, mwen vle yon ti vè, men ti vè sa m ap pran. Ti vè sa w ap pran. Kameramann, sa. Youn nan sa yo. Ok. Ya, m kwè se menm nan lòt bò a. Sa pi fasil yo, ou pa ka pran. ¿Dónde están las chicatanas? M pa vle sa k gen sòs. M p ap goute sa, sa pa ladan. Ahí en la tabla redonda. El verde? Non, non, sa pa ladan. Ok, mwen menm, mwen menm m pral goute sa, ki se yon foumi. Ok. Yon foumi sa ye. M ap goute yon foumi. E akote a nou wè gen tout lòt, lòt, lòt. ¿Cómo le llaman a estos? Men nou menm se e foumi an n ap goute. Chapulín. Yo quiero un chapulín y un gusano de. Epi nou pral gade ki savè li genyen. E sistèm dijestif nou pa tèlman abitye avè l, m pa konnen ki efè l pral fè. M pa konnen ki efè l pral fè, men n ap fè l jodi a la. N ap fè l. E m ta renmen pou jès sa m pral fè la, pou sakrifis sa, pou videyo sa rive nan 500 000 views, tanpri souple. Alèz. Pou sakrifis la vo lapèn, ok? Shot? Shot la ou k mande l? Este es aquí, aquí, para él. Es para él. Ah, ok. Ah, ok. Vamos a consumir acá. Vamos a consumir acá. Ok, sa se pou Volcy. Volcy son foumi. E shot la pou ou, wi. Ou te mande shot la? Vwala. Men pa m nan. Men pa m nan. Sa se foumi an. Ok. Mwen menm mwen genyen yon. Leonard pral goute yon vè. Kòman rele ti bèt sa? Krikèt tem. M ap kòmanse avan, ok? Yon krikèt. Foumi an. Jan bèt sa yo konn santi fò. Timoun. Yo di l gen anpil pwoteyin. M pral gade pou m wè. Men m ap tranble. Ok. Ale. Baton. M santi foumi ap mòde m nan lang. Kounye a la, èske yo chè? Nou poko konnen. Non, n ap manje, apre n a konnen pri. Ok, m ap prale ansanm avèk krikèt ke Kesnel Dorlean te konsome a. Kounye a se mwen menm li ye mezanmi. Men li. Yon vè, yon krikèt. M ap prale avèk krikèt la avan pou m wè. Men yon ti sitwon ladan l. Yon ti sitwon, li gen sèl. Wè. Oh. W ap byen pase? M wè l cool wi jiska prezan. M wè l cool. Vè a kounya. Mezanmi, jan m konn pa vle wè vè. Kilè sa m leve kon sachè fatra. Gon pakèt vè mwen k ap kouri anndan m. M tèlman gen pwoblèm, men kounya m ap manje vè mezanmi. Ann ale avè ti vè a pou n wè. Ki gou l genyen? Cool. Li cool? Li fò niche dwèt wi. Kraze a se youn, vale a se de. Ban m pran ti sitwon. Pa gen jete non, anndan anndan nèt. L ale wi. Se ti foumi, nou pa montre piblik la anyen. Ban m mete mikwo pou Tony. Está bien un scorpion? Un scorpion? De una? Bon, vwala, se Tony. Nou pa fè anyen la. pral leve defi a. Nou pa ka vin la, nou pa fè anyen la. Non, nou goute sa k pi sèk yo. Tony pral manje yon ti scorpion. Oh, uno chiquitico, uno chiquitico, por favor. Sa yon gwo ravèt pou te bon. Pequeñito. On ravèt oubyen yon arenye. Yon arenye. Ou konn sa l di? Depi m goute youn la, m ap anvi manje plis. Tèlman l bon. Tèlman l bon? Nou pral wè. A ver, ay, este. Le falta una pierna a ese. Sa gra, wi. Wi, sa gra. ¿Por qué me preguntas eso? Oh, no. Esa, no. No, más grande. No, uno más Más pequeñito. Flaco. Más flaco. Uno flaco. Non, sa gra, wi. Sa t ap bon, wi. Este. M santi sa te nan swen. Kisa nou panse m ka tounen vin goute la ankò, mezanmi? M santi m biza. M kòmanse ap transfòme. Piga yo bay sipè pouvwa, non. Menm jan ak Spider-Man. Wi, talè la pou wè. Sa se kote dam nan ap prepare l, met ti sitwon, ti bagay. Ah non, sa son gwo sipriz mesye ban m yo ban m la. Ok, men bagay la. Men li. Ti bese ti jèn, bese, bese, bese. Ay! Men dife pase pou koulèv la wi. Woy! W ap kole sou moun konsa. Gade koze mesye. Koulèv. Bon. Se non mache biza ke n ye la. Egzotik ankò. Ann ale pou n wè non. Se. Ay! Non. Oh! E pa misye gentan kalalou. E pa zepòl ou gentan kase. Pa gen bagay konsa papa. Oh non! E sa, li trè sansib, men mwen Sansib, wi. Mwen l pou wè. Ban m yon ti pye ladan. M santi pat yo ap manyen nan men m, ap mache nan men m wi. Bay eseye, li pa vivan. Li pa vivan. Ok. Ok, vwala. Ann ale. Oh, apa li gen plim sou li? Reziye w, monchè. Porque tiene pluma. Tiene pelitos, dice. Limón. Non, li gen plim. Ou pa wè? Dale, dale. El limón? El limón. Pa tranble la, non. Volcy pral kraze peyi a. Non, Tony, Tony k ap goute la. Oh, e menm alsiz w ap fè, frè m. Kòman w wè l? Kòman w wè l? Bueno. Kòb la deyò, yò nèt. Pran mwatye ladan l kounya. Oh! Li p ap mòde w, ou pa bezwen pè. Bon, li pa vivan, monchè. Ya, vwala. Ki gou l genyen? Ou konnen gen sitwon. Li gen byen, li bon Gen ti piman. Sizonnen. Li bon sizonnen. Li bon sizonnen. Ale, lage yon lòt. Yon ti bagay ki gen epis sou li. Yon lòt dan ankò, yon lòt dan ankò. Epis ayisyen. Men li santi fò. Pa pran sant li. Mwen m gon challenge la wi. M gen 500 peso pou yon nèg ki manje youn nan gwo sa yo. M pral montre w kiyès. 500 peso. Kilè sa man nou t ap bay 100 peso pou yon M pa vle ke a. Ke a m pa vle. No quiero la cola. Ke a? Non, la cola non. W ap vale l wi la. Fè nou wè l ap desann papa. Ay. On ti tequila. Aquí está la tequila. Dame un poquito de la colita. Así se la comió toda. Una patita. Fòk ou lave bouch lan. Ban mwen. Fòk ou lave bouch lan avèk sa paske sinon. Pat scorpion. Ok, rete yon ti pye nan scorpion an, mwen se li m ap ka manje mwen. Yon ti pye m ap pran sèlman. Oh, goum sa bon. Oh, li bon. Tequila sa bon. M ta pran bagay wi, m poko dejene non. Sa e premye dejene m la, scorpion. Se scorpion wi. Non, li gen anpil vitamin, li p ap fè w anyen. E vre? L ap ba w vitamin ya. Li ba fòs ou. Yon ti tequila pou nou desann savè a. Sa bon. Tequila, li bon. Sa bon. Ok, 500 peso, kiyès k ap leve challenge la? Men ni youn nan sa yo. Volcy oubyen Tony ban m yon ray. Kiyès k ap leve challenge lan? 500 peso pou youn nan sa yo? 500 peso pou manje youn nan sa yo. Sa, sa egzakteman. Genlè, genlè lè nou tounen. Lè m tounen ankò. Lè m tounen ankò, kòb sa m ap fè jodi a. M pa ka fè kòb sa. Nou p ap fè kòb la? Non. Ebyen ok. Pou melanje avèk yo. Men ni mezanmi. Bwason. Moun ki renmen bwè. Sa bon. Sa se yon ti koulèv yo mete. Kaskavel wi. Wi. Es una cascabel. Kaskabèl. Sa se yon koulèv kaskabèl. Yeah. Sa se gwo zaren krab. Epi tou nou gen gwo alakran ki twouve yo anndan boutèy sa yo. Gen lòt ankò, wi. Ebyen, salud Paul, ban mwen ray. Salud.